Ok guys, n ap gade sou ekran la. Sa se trade m ap trade, ban m esplike nou sa k fèt la. Teknik lan mache guys, pa fè lòt bagay, just kite ladan li, ok. Li soti, ok, li soti, epi m antre. Epi li desann pou l fè m pè. Konsa m toujou di li desann pou fè pè. Epi m jis soti, jis soti, ou pa rete. Depi w wè l wouj, pa rete, poukisa w pral rete? Epi lè m antre nan sa ankò, ok, li te kòmanse chanje an wouj, m pa rete, ok. Apre sa, li vin ba l sa, m wè vè, epi m antre. Paske fò pa pè antre tou. Li pa ale kite w, ou di mwens pou pa pèdi okazyon, ok. Epi, se yon teknik li ye, just ale avèk li, ok. Kounye a, si te gentan moute pi wo toujou, m t ap bay vag. Paske teknik pa m nan se la pou m sipoze pran li. E depi l gentan depase li, m bay vag.